Telefòn ki se 38 54 95 24 ke yo di genyen 2 zotorite ki konn ap pale avèk bandi sa a e pa konsekan yo mande nou menm kòm komisyon jistis pou n sezi n de li. Nou ekri prezidan sena repiblik lan, Carl Murat Cantave, 1 jou aprè, swa le 13 mas 2019, pou n mande l pou l mande a Conatel, via son ministè de tutèl, pou l ban nou relve dè apèl telefonik ki pase de nimewo, apati de nimewo sa a, oubyen ki abouti sou nimewo sa a. Efektivman, nou genyen yon relve dè apèl ke yo ban nou. E ladan l, jan nou tout konnen l, e m kwè se paske n gen enfòmasyon k fè n poze l, genyen non yon palmantè ki site ladan l. Ki genyen yon ansanm de 24 konvèsasyon telefonik. Genyen ki dire 15 minit 92 segond. Genyen ki dire 12 minit. Genyen ki dire 1 minit. E apèl sa yo pase du 7 fevriye 2019 au 22 fevriye 2019. Komisyon an chita rapidman sou sa, sou apèl ki pase yo. Nou ap travay sou li e nou deside an komisyon pou n tande senatè don non l, nimewo sa a, se nimewo ki atribiye a li menm. Le nom du sénateur, c'est le sénateur Gracia Delva. Le numéro, se nimewo ke nou fè ankèt sou li a, se nimewo ki atribiye a Arnel Joseph. E nimewo ke nou jwenn ki fè apèl ki pase yo, se nimewo ki anrejistre o non de senatè Gracia Delva. Nou gen dat apèl yo? Nou gen dat yo, nou gen dat yo, nou gen kote yo emèt, nou gen kote mesye a te ye li menm k ap resevwa apèl yo, donk tout la. Men nou menm, le travail de la commission, se ke nou antann nou pou disi demen, nou tande senatè Delva sou sa nou genyen kòm enfòmasyon. Et une fois qu'on aura terminé avec ce travail, la commission adressera un rapport à l'Assemblée des sénateurs aux fins de droit. Aux fins de droit ki kapab leve iminite a? M ap di w. L'Assemblée des sénateurs, se.